Bondye. Donk, sa k pral depan nan lè w ap gade zanmi pa w la, adoratè evanjelis Francilier Norval. Jodi a, nou pote ti bout videyo sa pou ou, pou yon moun ki santi lavi pa gen sans pou li, pou yon moun ki santi li imilye, pou yon moun ki santi fanmi abandone w. Si ou pa gen moun ki kanpe bò kote w, pran Jezi epi w ap gen tout bagay. Ou wè 2025 sa k pral antre a, se yon 2025 de benediksyon, se yon 2025 kote ènmi an, alelouya glwa, ènmi k te panse w pa t ap janm anyen, Bondye pral fè l pou ou. Pa bliye, David se te gadò mouton ke l te ye, se nan raje ke l te ye. Ebyen, plan Bondye pou David, se pou l te kapab vin wa. Ayayay! Men pou David te kapab vin wa, David te rete nan plas Bondye te mete l la. David pa t deplase paske se gadò mouton l te ye. Ebyen, lè w t ap gade David ki te vin wa, menm fanmi l pa t espere sa. Ebyen, w ka vin wa demen tou. Ou wè 2025, mwen deklare dans le nom de Jésus, ke tout kote w ale se pou w beni, ke tout sa w manyen se pou w pwospere dans le nom de Jésus. Moun ki te konn lonje men ba ou, moun ki te konn ap fè rizib ba ou, kounye a se ou k pral lonje men ba yo. E lè w ap beni moun sa yo, beni yo avèk kè kontan. Pa beni yo avèk yon repwòch. Pa beni yo tankou se yon revanj ou pral tire. Paske temwanyaj la 2025, ou deja genyen l. Bondye beni w wi.